Medam e mesye chè entènot, mwen kapab di w prezidan Lula pran tèt peyi Brezil aprè on gwo batay ke l te mennen kote ke prezidan Bolsonaro t ap eseye modifye rezilta eleksyon yo on fason ke pou li te kapab bay misye yon koudeta. Ebyen, koudeta sa a, li pa pase paske pèp brezilyen an konnen ki moun ke yo te vote. Ebyen, Ayisyen frè m sè m, medam e mesye, depi lè ke Lula moute nan tèt peyi a, misye ap mennen yon batay la, yon batay ki san fen. Yon batay ke m kapab di w, se gason lan tay sèlman ki kapab mennen batay sa a. Ayisyen frè m sè m, medam e mesye, misye deklare lagè avèk koripsyon. Nan lagè sa ke l deklare avèk koripsyon an, nou genyen ansyen prezidan Bolsonaro, nou konnen ki gen men l tranpe pwofondeman, ebyen, nan koze koripsyon nan peyi Brezil. Ebyen, Ayisyen frè m sè m, medam e mesye, misye ouvri yon ankèt, li kòmanse mennen aksyon an jistis, yon fason ke pou l kapab kwape koripsyon ki genyen nan sistèm etatik brezilyen an. Ebyen, medam e mesye, chè entènot, etan done ke nou konnen, ebyen, prezidan Bolsonaro li menm, li se yon alye Trump ki depase, ebyen, prezidan Trump ap mennen presyon yon fason ke pou ankèt sa yo yo menm, yo pa mennen. Ki sa k pase? Ebyen, depi lè Trump moute a, li koupe viza majorite jij ki te sou dosye ankèt Bolsonaro a. Tande m byen wi, pou n kapab konprann kontèks sa. Li koupe viza majorite jij ki te sou dosye Bolsonaro a. An replik, Lula ta pral pran desizyon pou l di tout sèvis entènèt ameriken k ap ofri sou teritwa, tande m byen wi, brezilyen an, ebyen yo gen yon taks anplis fòk yo peye. Yo te rive menm nan yon pozisyon kote ke yo te entèdi konpayi Starlink desèvi sou teritwa brezilyen an. Ebyen, Ayisyen frè m sè m, medam e mesye, ebyen, Donald Trump fèk pran yon desizyon la, aprè ke m kapab di w Lula fin anonse, nan mwens ke 2 zan, ebyen, li eradike bagay ki rele grangou nan peyi l la, sa poko menm gen 3 jou depi ke Lula anonse l. Lonu aksepte l, Lonu valide l, paske yo voye des agents sur le terrain pou al verifye kijan nivo de vi, ebyen, chak Brezilyen ye nan peyi Brezil. Ebyen, Ayisyen frè m sè m, medam e mesye, nou tout konnen pou konbat grangou fòk ou pwodui. Lè w pwodui, ou vin an sirpwodiksyon, lè sa a, ou pral oblije elaji mache w, ou pral chèche etranje pou vann tout pwodui ki an sirpli yo. Ebyen, Ayisyen frè m sè m, medam e mesye, se sa k ap pase la nan peyi Brezil kote ke yo tèlman fè manje, yo tèlman fè yon seri de pwodui, nan moman n ap pale la, yo oblije ap ekspòte pwodui sa yo. Ebyen, kisa Trump li menm li fè nan ka sa a pou l kapab target gouvènman Lula a, pou l kapab fè yo konprann ke se li menm ki prezidan mond lan? Ebyen, Ayisyen frè m sè m, medam e mesye, chè entènot, li konnen, ou konnen ke peyi Brezil te genyen 10 pousan taks sèlman sou tout ekspòtasyon ke l t ap fè, ebyen, nan peyi Lèzetazini. Ebyen, nan moman n ap pale la, Ayisyen frè m sè m, medam e mesye, li ajoute 40 pousan sou taks ke peyi Brezil te konn peye pou enpòtasyon sou teritwa ameriken an. An verite, tout moun sezi. E misye poze aksyon sa touswit aprè ke, ebyen, prezidan Lula li menm, li fin deklare e ke, ebyen, ofisyèlman, peyi Brezil soti nan sa yo rele famin nan, bagay ki rele grangou a, bagay ki rele pou yon moun leve ke li pa ka jwenn manje pou l manje a, ebyen, Ayisyen frè m sè m, medam e mesye, ebyen, bagay sa li pa egziste ankò nan peyi Brezil. Sa pwouve aklè ke kijan Ameriken fonksyone. En politique, il n'y a que des intérêts, il n'y a pas d'amis. Anpil moun pa kapab konprann sa. Anpil politisyen an Ayiti pa kapab konprann sa. Sa fè m mal lè m wè yon politisyen ayisyen kanpe l ap di w ke Lèzetazini se ansyen ami, se gran ami peyi Dayiti. Li se zanmi l, men pou m se zanmi w, epi pou zam ap sot lakay mwen, pou l al touye fanmi w lakay ou, epi w konsidere m tankou fanmi w. An verite, malgre ke m pa fè anyen kont sa, malgre ke m pa poze ankenn aksyon, mwen pa fè ankenn dilijans pou m stope zam sa yo k ap sot lakay mwen pou al lakay ou, epi pou kanpe pou di ke m se zanmi w, men tèt ou pa la, tèt ou pa byen. Ebyen, se nan sitiyasyon sa a, des politiciens en Haïti, des subalternes, des flatteurs, des sans caractère, des politichiens, excusez m pour l'expression, an Ayiti, k ap batay sèlman pou yon viza diplomatik, pou yo kapab rantre Washington lè yo vle, pou yo kapab al wè madanm yo ak pitit yo. Ayisyen frè m, sè m, medam e mesye, chè entènot, mwen kapab di w ke, ebyen, deklarasyon sa a ke Donald Trump fè a, dekrè sa ke misye siyen an, an verite, li lage mond lan nan anpil dout. Gen anpil chèf deta ki kòmanse ap poze tèt yo anpil gwo kesyon. Gen anpil pèp ki kòmanse ap poze tèt yo anpil gwo kesyon. Paske yo di, si Lèzetazini ka poze aksyon sa a, jis paske peyi a ap konbat koripsyon, jis paske y ap konbat grangou, li vle enpoze yon taks ki ekstraòdinè, yon taks ki hors pair, la a, sa pa rele defann Amerika, sa rele toupizi lòt yo pou kapab moute. Ebyen, medam e mesye chè entènot, ebyen, prezidan Lula li menm li deklare ke chaje lòt peyi osi gran ke Lèzetazini, ke peyi Brezil kapab fè mache ansanm avèk yo, tankou Larisi. Larisi pa pwodui fwi tèlman akoz de tanperati ki gen lan peyi Larisi. Li di ke, ebyen, peyi Brezil prè pou li ekspòte, men se surplus ke li genyen voye nan peyi Larisi a yon pri pi ba ke ki genyen sou mache mondyal la. Ayisyen frè m sè m, medam e mesye, sa rele kou diplomatik, sa rele kou stratèj. Gen anpil Ayisyen, gen anpil politichen an Ayiti ki pa t ap gen ase karaktè, ki pa t ap gen ase brenn pou te fè aksyon sa a.